Jezi. Jodi a la, sa m ap fè, m pa pral fè anyen lakay la. M fin abiye la, tout jounen mwen fèmen anndan yon kay. Ou pa ka abiye, ou pa ka sòti, ou pa ka al legliz. Gen kèk jou m pa wè pastè la, ban m rive wè l non mezanmi. Ban m fè yon rive wè pastè la jodi a. Gen kèk jou m pa wè l. Pastè la! Pastè la! Pastè la! Oh, se ou Sylvia? Wi, pastè la. Kòman w ye? Sa fè kèk jou, m ap vin ouvè pou ou. Ah wi, pastè la, m gen kèk jou m pa wè w. M ap vin ouvè pou ou. Ok, m ap vin ouvè pou ou. Sa t bon, gade eta m, gade jan pastè la bèl mezanmi. Ou konnen sèvi ki, ou konnen nou fèmen anndan kay, nou fèmen anndan kay, n ap bwè dlo. Pastè la. Chalè a wi ki fè sa, sè Vicky. E mwen menm ki pa nan sa t bon menm non, gade Chalè a ki fè sa. Mezanmi, oh. Sa t gen sè Vicky. Pastè la. Hein, sa w gen. Mwen pa rive wè m pastè la, mwen menm k ap panse avè w. Enben sè Vicky, ou konnen nou p ap janm bliye fidèl nou, menm lè tout bagay, nou panse avè w, okontrè sè Vicky, okontrè sè Vicky, ou wè se kèk bagay m ap sanble la. M sezi wi pastè la. Yo konprann, bagay yo pa fasil, ou konprann, se kèk bagay. Ann al chita pou n pale pitit, ann al chita pou nou pale. Pastè la, sa w gen w bèl konsa. Enben gras Bondye, vin nou pale pitit, vin nou pale. Mwen wont, m wont, m veye pran kach nen pastè la. Vin nou pale. Veye pran kach nen, m konnen nan moman la, moun pa ka sòti san pa pran kach nen. Fò pran prekosyon, sè Modeline genyen pou l vin bò kote nou paske ou konnen n ap fè kèk ti aranjman e lè a prèske rive la paske depi 5 è tout bagay fèmen. An nou tann sè Modeline pitit, an nou tann silans. An rete tann sè Modeline pitit, an nou chita tann. Ou pale avè l deja, ou rele l deja. Wi l gen pou l vini, an nou chita tann, an nou rete an silans. Mezanmi, bon m al wè pastè la non, gen kèk jou m pa wè l wi. Bon m al gade m wè kisa l ap regle. M pa ka chita la anndan yon kay, fò m pran lari a tou mezanmi pou m wè kòman lari an ye. Oh, sè Modeline. Mwen m ap tann ou la, m ap vin ouvè pou ou. M ap vin ouvè pou ou. Mezanmi, eskize, sè Victoria wè sa m t ap di w la? Sè Mod vini, Bondye fè l gentan rive alè. Mezanmi, mezanmi. Antre non sè Mod, antre pitit, antre cheri. Mwen anvi bon men ou konnen. Gade jan moun yo klere mezanmi, e mwen ki pran ranyon wi. Pastè la byen bèl, sè Mod byen bèl. E pa nou, pa nou pitit n ap panse. Mezanmi kisa? Avèk fèmen anndan kay sa, avèk fèmen sa. Kisa? N ap panse avèk tout moun pitit, kòman w ye menm? Nou la wi, nou la. Mezanmi kijan mari w ye, pitit ou ye? Nou tout trè byen gras a Mezanmi sè Mod menm Etazini ou te ye? Mezanmi. Ok. Mwen menm ki pi bagay pastè la byen bèl, sè Mod byen bèl. M tande yo di m frè Christopher al Ayiti pitit. Sak pase menm ou tande sa tou? Wi, m tande frè Christopher al Ayiti a pye tèlman bagay yo pa bon pou li. Ebyen li genlè fè menm jan avèk gwoup moun ki te al Ayiti a pye yo. Enhen, te gon gwoup moun ki al Ayiti a pye? Oh, gon pil gwoup ayisyen ki te pran wout la yap fè yo pral Ayiti wi, yo di yo pap kite korona pran yo Sendomeng wi. Wi. Enben nou menm ki ap sèvi Bondye sè mwen nou pa ka dezespere paske menm lè bagay la jan l ye Bondye ap toujou pran swen nou. Sak pase frè Christopher menm? Nou pa rele l, nou pa pran nouvèl li? Non, m pa pran nouvèl li non. Bon mwen m te di m ta pral wè l wi, m te di m ta pral wè l jodi a etan m tap vin wè l. Enben sè mwen fò nou pran nouvèl paske vin nou wè vini, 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 vini. Menm jan bagay la, menm jan wè m pa genyen, menm panse pou m fè jès avèk kèk moun, ou konnen nou gen ministè damou. Wi, wi, wi. Nou menm lè se yon grenn lèt chak moun jwenn. Wi, wi. Bay piti, sa w di sè Maud? Bay piti pa chich. Nou n ap fè yon jès. Wi, Paske la, retire pa m nan depi anlè, paske mwen menm m la, depi tan la. Bonjou, paske la. Yo fèmen yo? Yo pa fèmen yo, se vre, gen balon nan ouvè, men kounya se anndan kay w ap mande. Imajine lè l fè 5 è, tout peyi fèmen. Fò w pase nan bouch ou depi. Premye, kisa n ap fè? N ap kolabore youn avèk lòt. Sa nou gen, pataje. Paske gen bagay e nan bouch moun yo ap pale l sèm, men pa gen aksyon. Sa ki enpòtan, se fè aksyon. Ou konprann? N ap kolabore youn avèk lòt. Epi, m wè nou pa gen kach nen, medam. Mwen men bliye m bliye fanm nan. Se lòt moun nou pa wè yo. Wi, fò nou al wè, fò nou al gade pou nou wè si frè Christopher te ale tout bon, wi. M ap rele frè Christopher nan telefòn. Ebyen, nou konnen lè a prèske rive, medam. Ban m al kondi nou. Ban m al kondi nou. M ap fè, m ap gentan fè preparasyon, mete nan sachè pou nou. Ebyen, ok. Tande m ap rele nou. Oh, ban m pran telefòn nan. Ah, ok, ok. Ok. Pase non, pase non. Li gentan prèske 5 è.